Bon, Bilolo Kongo ap di ayibobo. Bon, mwen menm, pwen de vi m sou sa k pase jodi a Kanaan, antanke ougan, mwen dogwe devan kouraj pastè Marco. Li te ka panse ke Bondye Bib la, Letènèl dèzame Bib lan te ka akonpanye l nan konba fas a bandi ak zam ak bandi san fwa ni lwa, li twonpe l. Paske le Dieu de la Bible est inexistant. Li pa gen pouvwa, li pa gen anyen k al fè. Men omwen, Pastè Marco avèk yon pakèt fidèl san zam eseye sa polis nasyonal ki gen cha blende, ki gen zam, ki gen nèg fòme, ki gen nèg ki pran fòmasyon nan peyi etranje pa janm fè. Li fè sa lame Dayiti ki t al antrene Ekwatè, Meksik pa janm fè. Mwen salye kouraj Pastè Marco nan moman kote pèp ayisyen an livre a bandi, pèp ayisyen an livre a li menm. E m ap di a polis nasyonal la, ki konpoze de yon pakèt nilite, nan jou peyi sa gen yon prezidan ki konn sa ki rele dwa moun, li ta dwe disloke, epapiye, elimine polis sa pou non asistans a pèsòn an danje. Lè yon pèp ap masakre, lè yon pèp ap imilye, ou pa bezwen lòd de siperyè erachik ou, paske ou te jire pou pwoteje e sèvi. Ou dwe pwoteje la veuve et l'orphelin, ou dwe pwoteje moun ki pa gen posiblite pou fè fas fas a bandi. Tout polis la, yo pa fè lòt bagay ke bay sekirite a ansyen minis, ansyen premye minis, al bay sekirite ak oligak, al kanpe devan magazen, makèt boujwa. Yo bliye kote yo soti, yo bliye ke yo si se pitit geto, yo bliye si laplipa nan yo se mizè ki fè antre nan polis, se pa konviksyon pou sove peyi yo. Antouka, Pastè Marco, menm si m pa pataje menm fwa avè w, mwen menm, ougan, anpwè, mwen dogwe devan w pou kouraj ou. Mwen dogre devan tout moun ki te swiv ou nan demach sa pou t al deloje bandi nan Kanaan. E n ap remake tout kote nan peyi a ki pote non biblik, se de zòn de non dwa, se de zòn ki tounen charnye kote y ap touye, asasine moun. E n ap remake ke Labib pa ka itil yon pèp an detrès. Donk, jounen jodi a, egzanp pastè Marco a dwe sèvi de motè pou mete lwil nan dife tout moun ki vle revandike. Se pa sèlman bandi ki gen zam. Gon pakèt boujwa ki te peye mèsenè pou te touye yon prezidan. Jounen jodi sa yo, boujwa sa yo pa gen lavi. Yo kidnape fanmi yo, kidnape pitit yo, kidnape madanm yo, kidnape frè yo. E chak tan pou biznis yo soti deyò kamyon yo, fòk yo peye. Donk, yo menm tou yo an danje. Donk, jounen jodi a, fò tout moun ta swiv egzanp pastè Marco a. Fò tout moun ta gen grenn nan bounda yo. Fò tout moun ki gen zam fè rezistans ak moun k ap dirije peyi sa. Tout sa Ariel Elbé ap fè se pou konsève pouvwa, se pou pa janm gen eleksyon. Peyi a pa gen pwoblèm gang. Sèl gang ki genyen li rele Leta ayisyen ki reprezante pa Ariel. M ap gade kantite moun ki mouri, kantite moun ki bay lavi yo an olokos. Nou tout tan n ap pale kaka ke Bondye te vin mouri pou nou, li te voye sèl pitit li, men jounen jodi a se fidèl sa yo ki mouri pou konviksyon paske yo te kwè ke yo te ka mache sou bandi. Donk jounen jodi a, fòk nou tout ka mache sou bandi a vès, bandi a kravat, ki nan menm katye avè nou, k ap fè makèt menm kote avè nou, ki pral danse menm kote avè nou. Se sou yo pou n mache. A la minit ke nou mache sou yo, y ap konprann mizè n ap pase e Leta pral oblije sevi kont moun sa yo. Lame, lapolis, lajistis, enteryè se ògàn represif de Leta. Yo la pou yo korije tout moun kaye yo mal ekri. Nou mèt di sa nou vle, nou mèt di ke pastè Mako se foulay, ke li te voye moun a la boucherie, men omwen il a essayé. Ce que l'armée n'a jamais fait, ce que la police ki gen cha blende, ki gen T65, ki gen F15, ki gen tout kalite zam pa janm fè. Nou kite se yon pastè ki pa gen inifòm, ki pa gen galil, ki pran fidèl pou l al mache sou bandi ak manchèt, ak kouto, ak baton, ak wòch. Jounen jodi a Elbe ou ta dwe wont. Ou ta dwe wont. Si w te gen nen nan figi w ou ta dwe demisyone kòm pa itil. Ou ta dwe retounen lòlbwa al kondwi kamyon e sa w te konn fè. Al kondwi truck. Paske ou pa gen anyen kòm yon chèf de la polis. Y ap masakre moun Kafoufèy. Ou pa janm ouvri dyòl ou on jou. Ou pa janm aplike la force répressive de l'État. Konbyen bandi yo ye? Yo pa 2000, yo pa 3000. Ou gen 50 000 òm nan polis nasyonal, ou gon lame, nou pa janm itilize yo. E lame sa l ap dirije pa yon depotwa kaka. Dans toute l'histoire de la République, se premye fwa moun desann al mande ame asistans pou al kwape bandi. Yo bay lame sa yon chans pou l ta redobre blazon li devan pèp sa ke yo te konn ap matirize. Yo pa sezi chans lan, paske yo se souflantchou. Y ap tann kras manje nan dan Ariel pou yo ka moun. Antouka Pastè Marco, m avè w. Mwen dogwe devan kouraj ou, devan fòs ou. Ou fè yon sèl erè, ou t al baze sou labib, ou t al baze sou les écrits de la Bible. Que 10 000 tombent à ton côté, que 10 000 à ta droite, tout sa se foulay. Pa gen anyen lapriyè janm regle. Antouka, moun sa yo pa mouri an ven. Yo pral sèvi de angrè a lòt moun ki se kankou mouton, ki se tankou bebe k ap tann Letènèl, k ap tann fòs entènasyonal. Haïti n'a pas d'amis, Haïti n'a que des ennemis. Pa gen yon moun nan entènasyonal la ki renmen nou. Jounen jodi y ap prekonize demokrasi, alòske un peuple se fait assassiner, yo pa janm reyaji. Chak tan lame sa ta antre an branl, Etazini di non. Epi w jwenn yon seri de moun ke blan an mete la, ki pa konn wòl yo. Premye moun nou gen pou n sèvi se pèp ayisyen. Menm lè se ameriken ki fè w gen pouvwa. Ameriken pa ayisyen. Fòk nou konprann jounen jodi a politik de lentènasyonal. Yo vle debarase peyi a, men yo p ap kapab. Non. Se menm jan a vodou, toujours combattu, jamais abattu. Ou pa ka, menm lè w t ap bay Biden, ou pa ka debarase peyi a de moun. Gen moun ki renmen peyi a d'un amour viscéral. Gen moun ki renmen peyi a avèk chè yo, avèk nanm yo, avèk trip yo, avèk san yo. Menm lè peyi a ta a fe a san, y ap ret la. Mwen se youn nan yo. Donk pa konprann ke nou pa konprann sa k ap fèt la. Jou va, jou vyen. Kaka je pa linèt. Avan byento, lanbi revolisyon an pral sonnen. E moun pral sòti nan tout geto, nan tout kwen, nan tout rakwen pou yo bay bandi a vès monnen pyès yo. Avoka pèp kaka, Rika Pyè kaka, tout chawony ki gen nan pouvwa sa, n ap peye sa nou fè pèp sa. Pèp sa pa merite sa. Li pa mande, li pa mande tinèl, li pa mande anyen, li just bezwen viv. Li bezwen viv tankou moun. Menm sa nou retire nan men l, nou retire sa nan men l. N ap peye sa kanmenm. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Ayibobo.